Bonjou tout moun, kòman nou ye? Bonswa, sa pral depann de a ki lè ou pral obsève ti videyo sa tou. E donk, nòmalman, sa se yon fason m ap montre w kòman w kapab vann Bitcoin e sou Blazo Bitcoin, epi tou kòman w kapab transfere kòb sa sou kont bank ou. Alò, nòmalman, n ap pati, mwen prale nan aplikasyon mwen, Blazo Bitcoin. Ok, mwen klike la. Ok. Ya. Aplikasyon pral ouvri, men kòm mwen apèn te konekte sou aplikasyon la, si n ap gade la, mezanmi, e li tou ouvri otomatikman. Ok. E la, sa se kote ki, sa se saldo, sa se kòb, lè m gen kòb nan balans mwen pou m achte Bitcoin, se la li monte. Lè m fè deposito sou Blazo Bitcoin, kòb la vin monte la, kote nou wè k make saldo anlè a. Ok, la menm se kantite Bitcoin ke mwen genyen. Si n ap gade la, se kantite Bitcoin ke m genyen, 0,00, ki evalye a 195 reais. Ok, kounye a mwen deside pou m vann ti Bitcoin sa. Ok, pou m vann ti Bitcoin sa. Ok, e mwen prale nan negosya. Ok, n ap gade la. E lè n ale nan negosya, li vini la, li di nou, kòm li sou wo, li sou wo, mwen t ap achte wo dènyèman, e kounye a m ap mete l sou Bitcoin. Ok, m ap mete l sou Bitcoin. Ok, kounye a n ap gade la, l ap di m, sa se si m ap achte Bitcoin nan, nou wè li sou compra, nou wè kote la li sou compra, si m, kounye a, kòm se vann m ap vann, m ap mete l sou vende. Vann. M ap klike sou vende. Ok, kounye a la, li mande m konbyen Bitcoin m ap vann. Si n ap gade anba nèt, anba cho, e n ap wè kantite Bitcoin mwen gen disponib lan, li tou parèt. Ebyen, se tou senpleman m ap ekri l, se 0,000 e 59 e 706. Ok, se kantite Bitcoin m genyen an, m ap vann li. Ok, m fin ekri l, m ap jis klike sou vende. Ok, m ap klike sou vende. Ok, la yo voye yon mesaj ban m, yo di m venda realizada com sucesso. Ou wè, sa vle di yo di m vant lan reyalize avèk siksè. Si n ap gade la, e wè la, sa se mesaj ke aplikasyon an voye ban mwen, kote ke yo di m, e mwen vann kantite Bitcoin sa. Epi nòmalman, kisa w wè k pase? Kote m te make saldo, m te gen 4 reais konbyen an, nou wè l gentan pase ak 197 reais. Sa vle di m gentan vann ti Bitcoin nan, epi lè n ap gade anba la, Bitcoin nan, m pa gen Bitcoin ditou. Ou wè, m pa gen Bitcoin ditou, annik zewo. Sa vle di, mwen vann Bitcoin nan la, epi kòb la monte otomatikman e nan saldo. Ok, tou senpleman yo pran ti frè tou piti. Ebyen, menm kòb sa a, e li sou aplikasyon Blazo Bitcoin nan, m bezwen voye l sou katon bank mwen. Kounye a, m jis prale, la m prale nan Sacar. Ok, m prale nan Sacar. Nòmalman, n ap gade la, sa se tout kòb m saca deja. Ou konprann, sa se tout kòb m saca deja. M voye sou kont Bladesco m. Si n ap gade la, n ap wè nimewo kont bank mwen, men li se Bladesco m itilize. Epi m klike la, wè. Yo di m ajans, nimewo kont, eksetera. Kounye a, men yo di m saldo m gen disponib la, se 197.92 reais. Kounye a, m ap ale saca li. M ap ale saca li. Men la, y ap pran m yon ti frè kanmenm. Yo di m frè a la komisyon an, l ap se 4 real 99 ki sansibleman egal a 105 reais. Nan sans sa a, mwen oblije p ap ka pran tout 197 reais la paske y ap pran ti taks ladan l. E ban m wè, m ta sipoze mete 192. M ap mete 192 de fason yo menm pou yo ka jwenn taks la pou yo touche. Wan mete 192, kounye a m ap klike konfime. Ou wè taks la gentan pase a 5 real 95. Ok, yo di m sa ke 1 reais. Ok, la, e kisa k pase? Ou wè, montan an monte la, 192. Sa vle di la, ou wè, kòb la poko soti sou kont lan, men vant lan gentan, e transfè a gentan fèt. Asireman, asireman la, lè m tcheke kont mwen, kont bank mwen, l ap monte sou kont bank mwen, wè. Pase la m gentan solisite, m gentan solisite, e m gentan voye kòb la ale la. Depi w wè l monte nan lis la la, 192, 7 avril, pati patata, ou wè, yo gentan voye mesaj ban mwen. Aplikasyon Blazo la gentan tou voye mesaj ban mwen imedyatman, li di m mwen sake no valor 186 concluído. Ou wè? Sa vle di la kounye a, si m konsilte la, m ap jwenn saldo a, m rete 5 real 92. Sa vle di, La, kòb la pa sou Blazy Bitcoin ankò. E touswit la, m pral verifye kont bank mwen, kòb la ap monte ladan. Alò, aplikasyon Blazy Bitcoin nan, li vrèman senp, li pa twò konplike ke sa. Bon, la se si m ap peye. La se si m ap peye. Bon, m pa kwè sa twò enpòtan pou nou. Sa ka enpòtan, deposita tou. M p ap fè deposita, men kòmsi lè n ap fè deposito, e li vrèman enpòtan. Pa egzanp, si m ap, lè m di m ap fè deposito a, si m ap depoze yon kòb sou Blazy Bitcoin e pou m achte Bitcoin, alò, m ka itilize enfòmasyon sa yo. M prale la, m ap kopye enfòmasyon sa yo, m fè screenshot yo, epi m prale, m ap retounen, m prale nan aplikasyon m gen sou telefòn mwen pou m transfere kòb bay Blazy Bitcoin. Se trè senp, pa gen konplikasyon nan sa. Ok, criteria menm se lè w ap voye Bitcoin bay moun, ou wè. Sa si m ap, lè w ap resevwa Bitcoin, lè w ap voye Bitcoin, e se la ou vini nan criteria. La kòmsi si m ap voye Bitcoin la, m ap kopye adrès m ap voye Bitcoin nan la. Pa egzanp, si m ap achte Bitcoin pou yon konpayi tankou Petronpay ki se biznis nimewo 1 moman an, m ap kopye adrès Petronpay la la, epi anba m ap ekri kantite Bitcoin m ap voye a, epi kounye a m pral chwazi taks sa la, konbyen taks m vle peye, paske gen kote ou ka diminye taks sa, bacha pou desann taks sa, epi padron li yon ti jan antre 2, epi alto a, taks sa wo nèt. Kounye a lè w fin mete la, ou prale. Si e voye w ap voye, si e resevwa w ap resevwa tou, ou prale nan ECB. Kounye a ECB w ap kopye adrès ou, sa se adrès Bitcoin mwen. Si m ap resevwa yon Bitcoin, m ap kopye l epi m ap voye bay moun nan pou yo depoze l pou mwen. Alò se senp, pa gen twòp konplikasyon la nan Blazy Bitcoin. M panse ti videyo sa la ap vrèman enpòtan pou ou. E bon, tchaw tchaw.